Netwaye kò nou. Poukisa nou bezwen byen netwaye kò nou, timoun? T ap di. Pou n santi bon. Pou n santi bon. Kisa lòt moun t ap di? Pou n grandi byen. Ok. Nou remake kò a. Nou remake kò a. Li gen yon pakèt ti twou ladan l, pa vre? Nou pa konn remake gen yon pakèt ti twou, ti twou, ti twou sou po nou? Kòman yo rele ti twou sa yo? Pò. Bravo. Ebyen, li toujou bon pou nou byen netwaye po nou yon fason pou pò sa yo pa bouche avèk kras. Si pò sa yo bouche, ebyen nou p ap byen, kò a p ap byen respire, li p ap byen grandi. Lè nou byen netwaye kò a, li pèmèt nou devlope pi byen. Yon lòt bagay ki enpòtan, fòk nou pran swen cheve nou. Konbyen moun la ki pran swen cheve yo? Nou bezwen fi yo. Chak kilè yo ta dwe lave cheve yo? Chak jou. Ebyen, li ta bon. Gen moun ki konn fè l chak 8 jou, gen moun ki konn fè l chak 15 jou. Nou konnen nou ap viv nan yon peyi ki cho. Sa vle di, depi peyi a cho, gen sechrès, gen anpil pousyè. Gen anpil pousyè. Mindana, leve kote w ye a. Leve. Nou dwe pran swen cheve nou. Paske, jan m di a, gen anpil sechrès, gen anpil pousyè, ebyen cheve yo, yo ranmase anpil pousyè. Li toujou bon pou nou byen pran swen cheve nou. Lè nou lave l swa chak 8 jou oubyen chak 15 jou. Dakò timoun? Wi. Lè nou fè sa tou, nou pèmèt cheve an byen grandi. Nou pèmèt kras pa mare anba cheve an. Men si nou pa byen pran swen cheve nou, kisa nou ka remake? Konsa, nou gen dwa pa janm gen cheve. Nou pa bay cheve a posibilite pou l pouse. Se sa ki fè li enpòtan pou nou di paran nou yo, timoun ki pi piti yo, fòk yo lave cheve nou chak kilè? Chak 8 jou. Gen yon lòt bagay ki trè trè enpòtan, se swen dè dan. Konbyen fwa nou ta dwe bwose dan nou? Konbyen fwa pa jou? 3 fwa pa jou. Bravo! Men èske nou fè l 3 fwa pa jou? Wi! Gen moun la, èske se pa yon sèl jou? Non! Konbyen moun la k bwose 3 fwa pa jou? Pa ban m manti non. Leve dwèt. 3 fwa pa jou? Manti. Tout sa yo se pa bon moun la k bwose 3 fwa pa jou. M pa kwè. Men timoun, menm lè nou pa bwose 3 fwa pa jou, li enpòtan pou nou bwose bouch nou omwen 2 fwa pa jou. Ki 2 fwa pa jou? Premyeman, se lè nou leve le maten e lè nou pral dòmi. Lè nou pral dòmi, pi enpòtan toujou pou nou bwose bouch nou. Menm si n pa ta bwose l maten, men avan n dòmi, nou dwe toujou bwose bouch nou. Poukisa? Poukisa, timoun? En, pou vè. Poukisa ankò? Pou l pa wouj. Poukisa ankò? Pou l pa jòn, pou l pa gen kras. Tout sa nou di yo la, yo enpòtan. Paske nou konnen nou fè tout jounen nou ap manje. Pa vre? Wi. Lè nou manje konsa, enben, kras sa nou manje yo, yo gen tandans pou y al depoze ki kote? Pou yo rete nan dan nou, pou yo rantre anba jansiv nou. Dan leswa, lè nou kouche nou repoze, gen vè de dan. Gen sa yo rele vè de dan. Si toutfwa nou pa pran swen dan nou lannuit, nou pa bwose bouch nou chak fwa nou pral dòmi, Nou gen dwa nou rete konsa, nou wè, gon ti kote nan dan nou ki kòmanse vin tou nwa. Yo konn rele yo yon jan, wi. Dan pike. Wè? Dan an ka kòmanse manje nan rasin san ke nou pa menm rann kont. Li ka vin gen twou nan dan nou. E dan li ka vin tou nwa. Sa ki fè sa, oubyen dan, yo konn rele sa tou kari dantè. Gon bann plak ki depoze sou dan, se paske nou manke pran swen bouch nou. Se sa ki fè li enpòtan pou nou bwose bouch nou. Ki lè? Ki lè m di ki pi enpòtan? Maten e leswa. Leswa menm, nou bezwen fè plis efò. Menm si dòmi nan je nou timoun, toujou fon jan pou nou bwose dan nou.